Yeah, man. Sa vle di, man, depi m mete nou an plas, asime responsabilite nou, mesye. Paske m pa vle kras moun vin ban m chay pou m ta di, yo, sa te panse a pa t sa, bagay sa. Ou konprann sa m di la? Paske mete m nan biznis la pou m fè bi. Oh, mesye, men patnè m. Yo, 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 atis! Yo, atis Malo, papa! Figi misye, gad figi misye, oh, oh! Sa e pa patnè a sa, wi, men. Wi, vini mon frè. Mache rapid papa. Oh, JMF. Oh. Sa va, sa va, papa, oh, JMF, oh. Oh, le misye, oh. Yo, sa gen yon frikat konsa. Mwen lò w ap fè pale la. Kouman mache sa, misye, non, men? Non, mesye, nou pa kite m. Kouman mache sa, nèg la, men, oh? Mesye, tande, nou pa nan kòl vyolans. Kite, kite youn lòt koze. Nou pa pran mal. Son sa vre, misye, wi. Yo, ba sa k gen? Mwen la m sot kwaze avèk frè w lan la. Mwen pale, misye di m ke ou pa mouri. Mwen menm m konnen ou mouri. Non plis m pa mouri e m konn tout bagay. Chè la vin non men, ou pa bezwen enkyete li, ap vini monchè. Ap vini. Vini, ou mèt vini, ou mèt vini monchè, ou mèt vini, vini pale. Banm di w baz. So, ou konn kijan bagay yo ye. Pa gen anyen k pase m pa konn. M konn tout bagay. So, m sou antèn nan tout lari a, m konn tout bagay. Non, pa bezwen enkyete w monchè, mwen k ap pale, mwen k ap. Men sof ke sa m ta swete ke tout moun pa gen menm kè nan peyi sa. Tout moun pa gen menm kè, so pa eseye fè tout moun menm bagay. Gen moun k ap viktim. Mwen menm mwen gen bon kè. M pa la pou m fè moun mal. Okontrè m la pou m fè moun byen. Tande frè m. Pa bezwen. Yo men nou konsyan ap mache avè w. Poze monchè, poze. Wi, ou konsyan ap mache avè w baz. Poze, poze monchè. Mesye nou pa nan rann mal. Misye konsyan ap mache avè m men. Paske mwen e zòrèy m ta manje la. Ou konnen paske m konn tout bagay deja. M konn tout bagay. Ou pa bezwen enkyete w m konn tout bagay. Inosan men. Ou konnen se sèl lan ki fè tout bagay sa yo men. M pa t konn anyen men. Se jodi an fò la esplike m tout bagay men. Mesye m te fè w konfyans anpil. Ki yon sa w la rele frè? Èske w sonje m te fè w konfyans anpil? M trayi konfyans. Men sa pa anyen. Ok, monchè, ban m di w yon ti bagay. M rele w, m ap remèsye w tou paske ou te tire m nan lari. Ou te tire m nan lari pou w te mete m lakay ou. Se yon gwo bagay ou te fè pou mwen paske, non, pa anyen, pa fè sa. Ou te pran m nan lari mèt la. Ou mete m lakay ou, ou konprann sa m di w la, m te fè yon tan. Sa vle di sa e pa t yon mizik bay. Sò la te fè sa, ki pa anyen. M te kwaze avèk sò la, m di sa. Li pa di w si l te kwaze avè m? Ah, m te kwaze a sò la. M eksplike l tout bagay. Ou pa bezwen enkyete w baz, ok? Nou pa gen anyen tande frè. Ya, monchè, m byen kontan wè w. Pase m ap chache w lontan wi men. Men pa enkyete w men. Trè pwochènman m gen m al lakay. Misye genlè gon siy ap mache avèl pandan l vin anfas JMF la. Ok Tizou. Non tenten mesye, avan jan pòde a te pase menm. Lè nèg gen lajan nan men w se yon lòt bagay li ye papa. Pòde, pòde a te bèl wi. Ah nèg fin mennen yon move vi menn, apre sa menn, Bèl feeling ap tonbe, bèl plezi, baz. Monchè, se yon fyète. Vi a pa t bèl vre non, men pwodui a te vrèman enteresan. Ya menn, ya, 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 ya. E boul bagay ki t ap fèt la, baz. Mwen tout plezi m te ap gad bèl dach medam yo, baz. Medam yo gen yon jan yo kanpe men nan san fouk yo menm. Yo gen yon jan y ap mate. Yo mèt ba nou bil n ap peye. Ki mele m? Bagay sa m ap kite yo pa mwen tande bagay sa. Mesye, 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 mesye. Ak gen la, ak gen la. Bout chèchè. Sa k ap fèt, sa k ap fèt chèlè? Eh, nèg sa pa m pa pou mesye. Ah, monchè. Boul pòdi a mwen, e nou n ap pale la. Ou sot yon kote la, frè? E mwen pou nou esplike nou yon bagay, monchè. Ki bò se la? Yon fanm ki envite m al lakay li, frè m al lakay fanm nan. Monchè, mwen pandan m anndan, ou konnen fanm nan ap ban m ti pen a ze, ti bagay, ou konprann? Wi, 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 wi. Mari fanm nan parèt baz. Monchè, nan yon fenèt m pase. Nan yon fenèt ou pase? Tonnè woulib. Oh, pandan w te anlè, pa tout gon zwazo k ba w woulib? Ou te ka, ou te ka mouri la, wi. Ou sa ap jwe. Ah, bagay sa pa m pa fè l ankò non, monchè. Al ka fanm, papa. Pa fanm, papa, fanm ki gen nèg, pa fè bagay sa non, papa. Ki la, mesye, nou genlè pa fè. Mwen pa kounye a nou parèt la, non. Anndan, non. Kounye a nou parèt la, non. Yon lòt w ap pale la, non. Yon nan lari. Kounye a, fanm nan rele m, moun pa pral lakay mwen. Bonswa. Bonswa, bèl timoun. Sa k ap fèt? Mwa. Purchase your beats now at beatsbysv.com. Bon bebe. Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. E konsa w t ap rele m nan? Eh, m poko janm sezi konsa. Se premye fwa m sezi konsa. Kòman w vin pi bèl? Mèsi. E konsa w t ap rele m nan? Non, e pa mwen. Sa k gen la? Tout bagay anfòm? E bò kote pa w? Ya, m anfòm. Byen trankil. Sa k vin bèl konsa? Ou pa di m anyen. Ou pa di m anyen. Pou sa w ta vle m fè? Pandansetan, m rete kwè chak lè m kontre avè w epi Mariam, ou toujou gen yon seri de gwo kou ke w ap pete. Ou pa toujou konn lanmou kòm ou pa rayi m? Pafwa, men se pa tout tan. Vwala. Pafwa pa tout tan, sa vle di se konsa lanmou pa w la kòmanse. Ya. M pa kwè sa non, paske jan w gade a la. Hey. Nèg sa yo gen la, gen bagay, gen bagay. Ti tèt mwen anvi pati. M anvi tande yon bagay nan bouch ou, yon mo nan bouch ou pou fè kè m kontan. Yon mo pou fè kè w kontan. Ok. Aprè sa, m konte sou ou konsa. Ok. M konnen m te di w de bagay ki te blese w. M konnen m te fè bagay ki te blese w. Ok. Men se lanmou m te gen pou ou. Depi lè m wè w lan, ou wè m avèk zanmi m nan, se lanmou an ki te twò fò ki fè m ta trimike l konsa. Se pa t janm vre. Ok. Ou byen di w, a chak fwa m konn ap gade w, se kòmsi se rèv mwen t reyalize. Paske nan vi m te toujou reve yon anj, pou m rankontre yon anj de fas a fas nan vi m. Ou si? Byen si ke wi cheri. De fas a fas. Men nan moman chak lè m wè w se kòmsi rèv mwen t reyalize. M te toujou reve ke, m te toujou wè ke. Ou fè kè m kontan bebe. Ou poko menm fin pale kè m kontan. Talè, talè konsa cheri. Ou renmen bò sa? Ou renmen l anpil? Purchase your beats now at beatsbysv. Semèn nan se la maryaj. La maryaj. Se bò sa pale papa. Ok. Sa vle di, m te toujou imajine vi m avèk yon fi tankou w. Men la, m santi rèv mwen vin reyalize. Alò m pa konn si sa m panse a epi nou panse. Men pa bliye, kijan n ap fè jere sitiyasyon antre ou menm avèk Mariane epi mwen menm. Se la l di a. Mariane, pa enkyete w pou Mariane. Li ka jere ti sa bòs la. E fanm wi tou. Ok. Depi fi a renmen w li prè a tou. Waw, chèlè. Enben ok, ou fè kè m kontan. M kontan wè w wi bebe. Purchase your beats now at Beats by M ale bebe, m pa rete non. Bon, n ap pale nan telefòn, ok? M ap fin diskite yon bagay. Dakò bebe. Love you. Love you too. Gen bagay. Ki jan nou yo ap viv deja? Pase nèg yo la. Yo, gen bagay, papa. Gen bagay nou kalkile, gen bagay men nou pa reflechi sa ki rezilta aprè a non, efè segondè a, e la l di a wi. Sa k pase? Pa bliye li te zanmi Mariana. Petèt menm si m pa janm wè yo ansanm ankò men. Ah sa pa pou ou frè. Depi fanm nan vle jere sa l ap jere l. E fanm ou yo di frè m. E bòs ou ye. Nèg la sa pa konn fanm bòs men se fanm li ka tout sa ladann pou nou konn sa. E frè, tèt frèt ye. Enben, mesye, mwen m pral fè yon dòmi la m fatige. Mesye, nou ap di sa la, wè ou sot kouri dèyè m non fanm la mwen. Mwen ap pran lari a mwen ankò papa. Bòs la fatige papa, kite bòs la al dòmi man. Dòmi papa. Mesye, n ap wè menn. Ya. Ok frè. Men, n ap wè la. Oh, sa moun sa gen atè a? Kote? Mwen lè son moun ki mouri. Jezi. Oh! Gen lè l mouri. Mezanmi, demwazèl sa son moun m konnen wi. Oh! M gade mwen si m jwenn yon moun m ka rele sou telefòn li an. Mezanmi, malè pa mal non. M pa ka jwenn pèsòn moun non pou m rele. Mezanmi sa m fè la m pa ka jwenn moun non mezanmi m pa konn kot tifi a rete non. Telefòn mwen sone la. Alo? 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 Wi, ou konn mèt nimewo sa? Wi, non, m rekonèt nimewo sa wi. Wi, mwen wè demwazèl la atè a la, sanble l mouri wi. Wi, madanm mwen? Wi, sa l genyen? Aksidan? Oh shit! Wi, si w ka vini, vin, vini pi rapid paske mwen menm, jan m wè l la la, l sanble l mouri. Dakò, dakò. M ap voye adrès la ba ou. Anben oke, oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bondye fè m pase epi m pa t menm gen ide pase nan yon zòn sa la menm non. E, tande non Daphné. Ou konn poukisa m vin la avè w jodi a? Bro, konnen mwen detay. Oh! Kijan w ap pale avè m nan? Kounye a e pa frero e detay. Ni ou menm tou, kounye a se pa sista, se Daphné. Arèt, arèt. M pa vin pou sa la jodi a. Biten la m vin la avè w pou yon bi ki byen detèmine konsènan de JMF. Pale. Ou wè nan lavi, gen de erè pou w pa fè. Gade, gade patnè a te lakay la byen pwòp. Ou annik rete, ou fon trak sou li. Se ke se pa menm li menm ki fè bagay lan vre. Bon freo m te gen pou m te di w sa wi, mwen te kontan ansanm avèk Djèmè, mwen pale avè l, mwen mande l eskiz. Mwen menm pran nimewo telefòn li. Ah ebyen ok, m kontan ou fon bèl jès. Dènyèman m kwaze avèk misye tou, misye t avèk 2 nèg. Bon se pa misye, si misye pa nèg ki gen bon kè, 2 nèg yo bat mwen, misye t sove m. Lè m vini pou m kouri nèg yo kenbe m. An palan de sa freo, lè m te kontan avè l la, m pale avè l la, m vin santi m gen santiman pou li. Kòman ou gen santiman pou li a? M pa konprann non. M pa gen santiman pou li. Kenbe santiman w lan anndan w tande. Ou gen santiman pou li an. Chè, rete avèk radòt santiman w lan tande tifi. Antouka mwen menm, m santi m gen santiman pou li ok. Ou santi w gen santiman pou li? Wi, ann ale, ann ale. Ok. Sa k gen la? Poze wi menn. Chè m te byen bezwen w wi menn, m ap chache w la menm, sa fè lontan wi. Sa w di? Wi. Sa k gen la menm? Monchè, ou konnen bagay travay la menm, bagay travay la nou te pale a menm. Ok, ok, ok. Yeah, ou te vin di m konsa mèt bay vag. Monchè, sa w konnen k pase la. Pandansetan m te byen bezwen w la, frè. Ok. Rezon an, sa vle di, ou sonje ti fanm m te kwaze a, m t ap pale avè w lè m te vini, bagay sa yo. Ti fanm kout lan? Yeah, exact. Yeah. Ok. Yo, aktyèlman la, m gen 3 bagay nan men m m ap jere la, 3 gwo biznis. Sa vle di m te bezwen w pou te kapab vin ede m jere bagay yo. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ou konnen tou lè 3 bagay sa yo, m pa ka jere tou lè 3 an menm tan. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m te byen bezwen. Nou pa nan pwòl travay avèk moun. Pi bon menm. Travay avèk tèt mwen menm. Sa pi bon. Ya menm, se sa fè m te bezwen w pou m te al kote w la menm, pou te fè w te nou te kwaze la menm. Epi si w t al lakay ou pa t ap jwenn mwen menm, paske m te sòti m ta pral sòti la. Monchè m pa ba w manti nan moman la m nan yon ti bwas men pa tèlman gen bagay menm. Ah, ou pa nan pwòl bwas monchè. Paske lè w ap travay ak moun nan menm, w ap tèlman fè kòb, w ap fè kòb men se pou manje bwè sèlman peye kouran peye dlo menm. Mank de respè tou. W ap travay a tèt ou, l pi bon pou ou menm. Yeah, enpòtan. Ou konprann sa m di w la? Monchè m byen, m pa ba w manti m byen kontan pou ou menm paske gad nan nivo ou te ye men epi gad nan nivo ou rive kounye a menm. Gon gwo chanjman k fèt kanmenm menn. Se sa k fè nenpòt sa yon moun ap viv nan vi w, fòk ou aksepte ke gen yon jou tout bagay ap chanje. Yeah, lavi a gen echèk ladann men sa pa vle di pou w ret tonbe pou echèk la menn. Non, bon m di w, sa vle di wè vi an e konsa l ye. Monchè, sa fè se yon fyète pou mwen paske tout mizè m t ap pase yo m te pase yo avèk espwa, m te pase avèk diyite. Jounen jodi an. Nenpòt tenten, gen moun ki te ka al touye moun, fè mal, bagay sa yo. Ya, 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 ya. Vi a e konsa l ye menm. Tout mizè w ap pase, ou sipoze pase l avèk kouraj menm, avèk anpil detèminasyon. Yon fason pou. Sitou pou kote nou ye nan peyi sa menm, bagay pa fasil menm. Bonswa. Bonswa bebe. Bebe. Sa k ap fèt la? Kòman w ye cheri? Sa w di w ye la m ye? Ki kote m ye ou pran sant mwen w menm? Bon m ap pede rele w m pa janm jwenn ou telefòn ou ap sone san repons. Oh, ou rele telefòn nan sou silans m pa wè silans. Mwen dat m ap chache w la banm nan dezan pou nou m pa janm wè w. Telefòn nan sou silans. So, sa k ap fèt la? Ou la poze. Sa fè nan pede ansanm avèk mwen twa bagay m pa ka jere. Ebyen, jan m di w la e konsa ya ba. Ebyen ok men. Dakò. Alò, m pa konn ki bò m pran menm si pa konn. Sa w ap prale? Kòm se lakay ou m ta prale, m ap pran lòt wout. Dakò men. Pase bòn jounen. Dakò. Ou se solèy ki chofe san mwen. Lanmou fè w pa ka manze san mwen. Ak tout franchiz mwen ba ou nan mwen. Met men w nan men m, ann ale. Purchase your beats now at beatsbysv.com. Ann ale, baby. Mesye, gade yon pwoblèm. Bon, kounye a la, m rete la, m pa konn sa pou m fè. Tout pòt m frape, m pa jwenn yon moun ki ede m. Bon, sa m ta dwe fè la, pa gen lechwa. Sèl kay la m rete. Sèl kay la m rete la, nan yon sans, m oblije vann li pou m ka fè antèman an. Si m pa fè sa, bon. Tout pòt, tout moun m rele, pa gen moun ki vle ede m. Malgre sa, se nan pa tande Neyou, paske chak jou m pale Neyou. M di Neyou, nan lavi fòk ou konprann yon seri de bagay, ou pa dwe ap atake inosan. Men kounye a gad sa t rive. Kounye a mwen menm, se mwen t nan cho. Se mwen t nan cho. Imajine l gen kanè bank, lòt bagay, bon, m pa gen aksè. Men kounye a l mouri. M oblije vann kay la. M oblije rele patnè a pou l wè si l ka jwenn yon moun pou mwen, si yon moun ka achte kay la. Bon, gade m wè si m ka jwenn misye. Nimewo misye a, ok. Se telefòn nan ap sone, misye pa janm pran. Shit, man. Ok. Wi, alo. Baz pa m, sa k ap fèt? Ah, monchè, nou la, man. Se pa lage m lage w non, man. Okontrè. Se yon pwoblèm mwen gen la, wi. Monchè, pwoblèm mwen gen la se yon pwoblèm kay, man. M gen yon pwoblèm la, m bezwen vann kay la. Answit, m pa konn kòman w ka ede m, man. Si w te ka fè m jwenn yon moun, paske m gentan konnen ou menm ou gen dwa pa ka achte l, si w ka fè m jwenn yon moun pou m vann kay la, paske ou konnen madanm mwen mouri, man. Wi, madanm mwen mouri, baz. Nan yon aksidan. Anben oke. Tcheke moun nan mwen, epi wa rele m. Ou di m w ap fè m jwenn yon dam? Anben pa gen pwoblèm. Lè w fin pale ansanm avè l, rele m bak wi, man. Wè, tousuit pou fè sa. Dakò patnè m. Anben oke, pòte w byen man. Bon, kounye a la, m panse m on ti jan soulaje. Kyèt men. Sot mache la m vrèman fatige la wi. Yon gwo dòmi nan je m, sa m ta fè? Fò m al dòmi lakay la. Genlè fò m al dòmi wi. Oh shit. Ah, se m kanpe la pè moun nan pa janm rele m kounya e kounya moun nan gen foli menn. Alo? Alo bebe? Kòman w ye cheri? Ya bebe, m anfòm, m anfòm, m anfòm gras a Dye. Okontrè e nan biznis yo m sot la wi, m sot nan biznis yo epi m rive yon kote la m fatige. Machin nan nan men Ya men, machin nan nan men Chèlè. M te voye misye al regle yon bagay pou mwen. Gen kèk bagay pou m te pran pou l t al mete nan biznis lan, m te voye Chèlè al regle sa pou mwen. Kote w ye la? M bezwen w wi. Ya. Vin kote Nan ki zòn? m nan Adrichemstraat nimewo 1. Ya, m ap tann ou, m gen yon sipriz pou ou. M ap vin jwenn ou kounya. Ok. Ah, m vrèman fatige la. Ya, m pral lakay la, m ap just fè, gade m wè, ban m 15 minit, paske m prèske rive lakay la. M ap just al lakay la, m chanje m, epi m ap just foure lòt rad sou mwen, m ap vin jwenn ou. Paske depi maten m deyò avèk rad sa yo la. Dakò bebe. Ok, bizou. Mwah. Love you. Ok mom. M ap vin jwenn ou kounya. Oh bebe. Kòman w ye cheri? M anfòm wi. Ou te di m gon sipriz pou mwen kote? Ebyen, ann ale bebe. Talè, talè, talè. Avan tou, sa w te gen pou ap fè la? M t ap tann ou bebe, m pa t di w vin jwenn mwen la. Se ou m t ap tann. Ann antre la. Sa k gen isi a? Talè bebe, se yon sipriz mwen di w. Ok. M p ap ba w manti, m konn kay sa deja non. Ou konn kay sa deja? Byen si ke wi. Kòman? An? M konn la deja. E vre anben. Gade mwen paske m konnen m konn kay sa deja. Bonswa. Bonswa madam. Oh freo.